Sitou fò aksepte tèt ou jan ke ou ye a, ok? So, bon zanmi an, bon, an move zanmi an li menm nan, li toujou ap pale, lè ou dèyè do l ap pale ou mal. Li vle kòmsi l ap bay moun. Salut, salut tout moun, se Kimi, jodi a m back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi a guys se mwen vin fè 10 diferans antre yon bon zanmi avèk yon move zanmi. So, mwen ekri li nan sa, pou fasilite m plis. Konprann? So, avan mwen kòmanse video a, jan ke m abitye di l la, si toutfwa ou te sou channel la deja, ou vin gade video sa avèk mwen, m ap di w welcome back to my channel. Si toutfwa ou fenk vin sou channel la, m ap di w welcome to my channel, welcome to my channel. So, nou va kòmanse video a. Avan tou, kisa ki definisyon yon zanmi? Bon, chak moun ka definise zanmi nan sans pa li, nan pa rapò avèk eksperyans li, m pa konnen nan sans pa li ka definise yon, kisa ki yon zanmi. Bon, mwen menm m ap di ke yon zanmi se yon moun ke ou konnen, yon moun ki toujou la pou ou, ki soutni w nan bon e nan move moman, yon moun ke ou konsidere tankou yon sè w, tankou manman w tou, paske gen zanmi ki tèlman pwòch, pwòch avè w, ou vin konsidere moun nan tankou se manman l te ye pou ou. Sa se yon definisyon yon zanmi pou mwen, yon moun ke ou ka konfye w avè l, yon moun ke ou santi ou menm ou santi ou jwenn kalite w, ou jwenn reflè w ke reflè w ke reflete nan moun sa. Sa se yon zanmi, se sa ki definisyon yon zanmi pou mwen. So, nou pral kòmanse ak videyo a. Nimewo 1 an, se ke yon bon zanmi, li rejwi li de reyisit ou. Li rejwi li de reyisit ou, kòmsi si toutfwa ou atenn yon, ou ka, kòmsi yo ba ou, yo ogmante nivo ou nan travay la, ou pase nan lòt etap, oubyen tou, ou te gen yon bagay ke ou te bezwen reyisi ladan l, ou atenn li, yon bon zanmi an l ap rejwi de ou, l ap rejwi de nouvèl sa pou ou la, l ap rejwi tout sa ke w ap fè nan siksè ou. But, move zanmi an li menm nan, li ap, yon move zanmi, li jalouz de reyisit ou. Li jalouz de yon pwogrè ke ou fè. Ok? Li jalouz de yon pwogrè ke ou fè. Dezyèm nan se ke, yon bon zanmi, li konnen enpòtans tan ou, enpòtans yon tan. Tan. Bon zanmi an, defwa, li pa gen pwoblèm kòmsi si toutfwa ou ka pase yon jou oubyen 2 jou li pa, kòmsi ou pa vrèman ba l tan. Paske li gentan konnen ke defwa ou ka fatige, e fòk ke ou fè yon ti relax, paske si toutfwa ou al travay oubyen si toutfwa ou t al lekòl, bagay sa yo, menm si li fòk ke zanmi an kreye ti tan pou ou, wi, men li gentan konnen ke fòk ke ou fè yon ti repoze w. Men move zanmi an li menm nan, li pa konn sa. Depi l wè ke ou pa ekri l bagay sa yo, li gentan ap mete bagay nan tèt li. Oh, oubyen tou si toutfwa ou ekri l la, li ekri w, ou poko fè l repons, oubyen si toutfwa li te online, ou poko fè repons, li gentan ap panse a lòt bagay. Oh wi, ou pa ret sou li, bagay sa yo, sesi sela, oubyen tou li pa tande w. Li gentan ap panse yon move bagay de ou, ou pa bezwen l kòm zanmi ankò, sesi, bagay sa yo. Sa se yon move zanmi. Twazyèm bagay la se ke yon bon zanmi, li respekte w, li valorize w. Epi, li konn kijan pou l pale avè w. Sa se yon bon zanmi. Yon move zanmi, li pa konn kijan pou l pale avè w. Kòmsi la nenpòt sa w ap di avè l la, l gentan moute sou ou, oubyen tou li di w sa. Nenpòt, gen moun ki panse kòmsi la, dèske li se zanmi avè w, li, tout sa k soti nan bouch li, li ka di w li. Bon, sa se yon move zanmi. But bon zanmi an, li konn sa pou l di w, li konn sa pou l pa di w, ok? Katriyèm bagay la se ke, yon bon zanmi, li rele w paske ou manke l. Li rele w paske ou manke l. But yon move zanmi, li rele w paske li bezwen yon bagay. Se lè ke li bezwen yon bagay, li rele w. Bon zanmi an, li rele w bagay sa yo, entèl ou manke m, bagay sa yo, mwen m pa wè w depi yè, sesi sela. But move zanmi an, l ap rele w Sèlman lè l bezwen bagay. Ah, entèl, kòman w ye la pitit? Ou konnen, m gen yon ti, m pran nan yon ti anbouteyaj bagay sa, si w ka pase vin dèyè m la. Oubyen tou, entèl, silvouplè, ann al tèl kote avè m bagay sa. Se lè ke li bezwen sèvis ou, li rele w, li bezwen w. Senkyèm bagay la se ke yon bon zanmi aksepte w nenpòt jan ou ye. Whatever jan ke ou ta ye a, li aksepte w. Se pa yon moun ki ap al bat pou li chanje w bagay sa yo, pou l ap di ke li pa renmen jan de zanmi sesi sela bagay sa yo, li aksepte w jan ke ou ye. Yon bon zanmi. Men yon move zanmi, l ap toujou bat pou li chanje w, l ap di w ke entèl mòd de vi sa, m ta renmen kòmsi w yon lòt fason bagay sa yo. Men bon zanmi an, nenpòt jan ou ye a, l ap aksepte w jan ke ou ye. Sizyèm bagay la, se ke yon bon zanmi, li tande yon nouvèl de ou, li pa pral fè, li pa pral rele lòt moun pou l al eksplike sa bagay sa yo non. Bon zanmi an, l ap rele w pou l pale avè w, pou l di entèl, tèl, tèl, tèl bagay, m tande tèl, tèl bagay, èske se vre bagay sa yo? Men move zanmi an, li tande yon bagay de ou, li pa pral rele w pou l di w sa. Li menm ankò k ap mete pawòl la, ki pral fè bagay la fè eko nan zòn nan oubyen kote w rete a. Li menm ankò ki pral met bagay la deyò, li pral di, men sa m tande de entèl, men sa m tande, men sa m tande de entèl. Li pa pral rele w. Se li menm ankò ki pral fè moun pou ou nan zòn nan. Sa se move zanmi. Yon bon zanmi, li p ap pale mal dèyè do w. Sa li gen pou l di w, l ap di w l anfas, li p ap di w li dèyè do. Bon zanmi an, ou gen yon bagay avè l, l ap rele w, li pale avè w. Pou l di w entèl, ou konnen ou fè tèl bagay, oubyen tou entèl, oubyen entèl, ou konnen ke yè m wè w tèl kote bagay sa, ou pa fè m di byen, ou konnen ke se zanmi m ou ye, m pa ta dwe fè tèl bagay. Sa se yon bon zanmi. Men yon move zanmi, devan w, l ap ba w bèl pawòl. L ap montre w ke jan ke l renmen w. Men lè l dèyè do w, se manje l ap manje do w. Se lè l dèyè do w, se l ap mal ou l ap pale. Lè ke ou fè l yon bagay, li p ap rele w, li pale avè w. Men l ap mache pale moun, l ap mache pale w mal avèk lòt moun. L ap mache pale w mal. Sa se move zanmi. And then yon bon zanmi, moun ki zanmi w lan, ok? Sorry. Moun ki zanmi w lan, se yon moun ki, yon bon zanmi, se yon bon zanmi se ke, se yon moun k ap toujou la pou ou nan bon e nan move moman. Ok? Nan bon e nan move moman. E moun ki pa zanmi w lan, moun sa, se nan, kòman, se lè bagay yo bon pou ou w ap tande li. Men lè ke ou nan tristès, ou pa menm bezwen panse ke ou ka mete espwa sou moun sa, paske moun sa yo se kòmsi se zanmi entèmedyè, kòmsi se yon ti tan yo vin fè nan vi w, and then pou yo ka al fè wout yo. Moun sa yo pa, ou pa ka konte sou yo, but ou menm ki bon zanmi an, nenpòt lè a, nenpòt, whatever jan l ta ye a, ou toujou la pou w ap tann yo, tèlman de bra w ouvri. Yon bon zanmi, menm ke li gen mennaj, l ap toujou kreye yon tan pou ou, paske ou te gentan, si toutfwa, menm si ou te la anvan mennaj la, si ou pa t la anvan mennaj la, anvan mennaj la, l ap toujou kreye yon ti tan, l ap di, a, ban m ba, m ap bay entèl, m gentan konnen ke jodi a m ap pase yon ti tan entèl, m ap bay entèl yon ti tan. Men move zanmi an, lè yo manke li gentan, li gen mennaj, li gentan, li bliye ke se ou te zanmi l, si ou fè pati de vi l, li bliye bagay konsa. Li bliye si ke nou te zanmi otrefwa avan ke mennaj la te la oubyen lè mennaj la te la, li bliye egzistans zanmi an, se mennaj la ki enpòtan. Epi, dènye grenn bagay la, se ke yon bon zanmi, li p ap di yon bagay mal de ou. Ok? Li p ap di yon bagay mal de ou. Kòmsi toutfwa ou fè yon bagay la, kòmsi ou gon bagay nan ou, Li pa pral kòmsi l ap fè, kòmsi si toutfwa li wè moun ap fè, moun, bon zanmi an, li wè ke ou fè yon bagay ki bon, l ap, li toujou tout kote li toujou ap pale de ou, ok? Li toujou ap pale de ou, se pa paske li vle pou moun plis renmen w non, se paske sa li wè ke w ap fè bon, w ap fè de bon bagay. And then li ta renmen, sa ka rive li ta renmen jan, e menm jan avè w, bagay sa yo. Men bon zanmi an li toujou ap pale de ou, l ap di men sa entèl fè, entèl, entèl se yon moun, paske pa gen moun ki pafè, tout moun gen defo lakay yo, paske defwa tou se imperfection nou ki rann nou ki rann nou perfect, ok? Paske si toutfwa aksepte tèt ou jan ke ou ye a, ok? So, bon zanmi an, bon, an move zanmi an li menm nan, li toujou ap pale, lè w dèyè do l ap pale w mal. Li vle kòmsi l ap bay moun pawòl sou kòmsi pou l rann ke moun yo rayi w. Si toutfwa l tande moun ap pale de byen de ou, men lè l ap pale avèk lòt moun, L ap mete pawòl sou ou, ok? L ap fè pawòl sou ou pou l ka rann lòt moun yo rayi w, ok? Piske li menm nan, li se zanmi w, men li gen yon bagay anndan kè l pou ou, li pa ka di w, li p ap janm di w sa, men l ap fè tèt lòt moun yo rayi w tou, ok? Piske li menm nan, li pa, paske twòp moun fè w, twòp moun site non w, oubyen twòp moun di bon bagay de ou. Paske pa gen moun ki pafè, sa m di nou. So, se la mwen mete fen avèk videyo a. Si ou te renmen ti videyo a, ba li yon like, kite yon ti kòmantè pou mwen. Di mwen kisa nou panse de ti videyo a, èske nou te renmen videyo a ou pa. And then pa bliye, share videyo a, si toutfwa ou te renmen videyo a, share li pou mwen. Epi pa bliye aktive ti klòch la. Epi n ap wè nan lòt ti videyo, ou konprann? So, mwen nou an. So, à la prochaine, n ap wè nan lòt videyo.